Resèt jodi a ap ede w desann vant ou, li bon pou dijesyon, boule grès, epi li ede w netwaye vant ou san ou pa bezwen medikaman chimik. Pou engredyan yo, jan m sot di a, se sèlman fèy mant, jenjanm ansanm avèk sitwon, anyen ankò. Lè dlo a fin fè yon ti bouyi tou piti, w ap pran jenjanm lan, ou rache li an divès moso. Lè ou fini, melanje li ansanm avèk fèy mant lan. Ou deja konnen si ou pa gen fèy mant, ou ka ale lakay vwazen an. Kisa sitwon an fè? Kisa jenjanm lan fè? Jenjanm lan li menm, li akselere metablis e li diminye gonfleman lakay ou. Ou wè sitwon an, si w te ka konsome yon grenn chak jou, li t ap bon pou ou. Sitwon an li menm, li detoksifye fwa ou e boule grès lakay ou, timoun. Mwen sot ba ou benefis li genyen, kounye a mwen pral ba ou konsèy pa mwen. Pa depase yon tas pa jou, pa pran plis ke yon tas. Ou wè sa, w ap pran li. W ap pran yon sèl ti kiyè siwo myèl, w ap pral depoze ansanm avèk engredyan sa yo, w a ban m nouvèl. Dezyèm konsèy, fè egzèsis regilyèman. Manje a balans, kontwole sa w ap manje. Pa fè li si w gen pwoblèm lestomak grav, tankou ilsè. Konsilte avèk doktè ou. Bartender George, vide cheri. Peace!